Lè m pa tande non de ri, m ay lave rad yo nan ti machin nan. M pa t wè ti machin nan. M te gen rad yo anwo do m. Anpi ti kouzen ak gran kouzin parèt, y ap ban m kout pwen. Anpi yo di m konsa gran kouzen se pitit deyò l ye. Ki lè n te di w bagay konsa? M te di, m t ap di gran kouzen sa. Li di konsa depi m di sa matant la ap ban m pwazon. Mechan! Yo, alèz ou twò alèz isi a, wi, alèz ou twò alèz. Fout mechan! Ou wè, ou wè l ap menase m, l ap menase m wi matant. M di tande sa li di. Kote nou jwenn a pawòl Alex se pitit deyò? Kiyès sa? Pa gen moun ki te di bagay sa avè manmi? Kòman Alex ye? Kòman w siye? M pa konnen mwen menm mwen edike nou konsa. M pa konnen nou mwen edike nou konsa. Kounye a la a, ou wè sa k pase, lè Lòvin vini la, nou toulède, nou pral mande gran frè nou padon, non sèlman nou fè manti sou li, nou di l konsa ke, bon ban m di nou. Nou pral mande padon wi, m pa tande vini. Ou pral mande, ou pral mande gran frè w padon. Alex, nou pral mande padon? Poukisa nou pral mande Alex padon? Paske Alex se gran frè w li ye. Paske Alex se gran frè w li ye. Alex pa t sa. So, antoulèka, mwen, m pa ka pale, m pral bat lè Lòvin. Mezanmi, mezanmi. Wi, jou dimanch sa a, m pa youn nan baz yo men mesye, m oblije. Jodi a m te sipoze al nan kou a wi. M santi m fatige. Men manmi menm, bon, manmi pati, bon m pa konn kote l ale pou jodi a. Kot mechan li menm, l ap fè, l ap fè, l ap fè deblozay. Kounye a m tande li gen fanm sou entènèt. Patnè a di m sa li menm, li gen dwa bay manti sou kot mechan paske yo pa vle wè l nan kay la. Ou konprann? Men depi se zanmi an ki ban m verite a, se klè. Sa ka fèt brother pa m? Gen rezon. M wè ou sanble yon nèg m rekonèt jan menn. E sa fè m di w sa menn, m pa kwè sa ka deranje w menn. Kot mechan, ou rekonèt kot mechan menn? Wi menn, misye zanmi m menn. M pa konnen, ou rekonèt li? Ou sanble a misye vre, paske plizyè moun di m sa menn. Ou sanble a misye anpil menn. Lè fini tou, sa fè m plis di w sa ankò, m ap sonje m t ale lakay misye a menn, epi je m te tonbe sou yon moun tankou w menn. Lè sa, lè sa, lè sa gon ti patnè nwa ki te kenbe m, ki te gen e kout mechan ki te voye m al dèyè l. M pa konnen si e lakay ou al rete. Se mwen ki konn sa, e kouzen nou ye. Ah, ok menn. Enben e sa wi menn, e sa. Apre sa, kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen menn. Nou poze menn, n ap bouje. Ou konn vin bò isi a tou menn? Wi menn. Yon ti match ki gen anlè a la m ta pral gade menn. Konnen menn. N ap fè ti mache menn. Ya, enpòtan menn, paske se sa l ye menn, ou konprann? Wi menn. La menm mwen la, m ap pran ti van la, paske jodi a m te gen pou m al nan kou la, ou konprann? E sa l ye menn. M yon ti jan fatige menn, m oblije. Oh, menn, poze w la. Alèz menn, gon ti van fre la vre menn. La byen solo, la byen wi. Baz, ban m di w yon bagay menn. Nou se zanmi kot mechan wè. Talè a lè ou wè m pran pòz m pa rekonèt ou, m rekonèt ou wi paske m konnen se zanmi m. Ah, ok. Ah, m pa t konn sa non. Wi, ya, m rekonèt ou byen menn. Tande non. Misye gen yon bagay k ap ravaje l kòm pwoblèm. Men èske ou okouran de sa? Paske misye sanble gen yon entènèt. Ah, ok, yon fi, m ta pral di m pa wè de sa w vle pale m non. Yon ti dam sou entènèt sanble misye rankontre misye ap foukou fanm sa wi menn. Èske misye pa pale avè w de fanm sa? Wi menn, misye pale avè m de fanm sa wi menn. Men pa di misye si m di sa non menn. Non monchè, jamè monchè. Ok. Jamè monchè. Monchè, misye pale avè m de fi a menn. Misye pale menn kòmsi misye ap esplike m yon pakèt bagay menn. Men se pa anvi m anvi fè l non menn. Sa misye di w konsa? Pase m wè misye se yon nèg ki pa tèlman gen kòb, bagay sa yo, l ap kòmsi li pral fè pòz dyaspora, bagay sa yo, men m pa konnen si misye ap gen monnen nan men l kòmsi pou l fè aksyon sa. Sa w di la menn. Ah, ebyen, sanble m aprann misye gen pou al pran kòb sou kanè manmi an, pou l al resevwa fanm nan, pran pòz li se dyaspora. Ah, ebyen, sa sanble se vre. Ay, li pa posib menn. Sou kanè manman w menn, misye pa gen kanè pa l. Bon, misye gen kanè, men li pa gen kòb sou kanè. Ah, ok. Ou konprann? Ah, bon. Ebyen la, jan li ye a, si w di m sa vre, se verite. Non, e vre, men, paske misye di konsa, men, kòmsi, pa di se mwen ki di sa, non, men. Li kite misye konn bagay sa, paske misye di konsa, kòmsi, men, pou m fè pòz sekirite l, bagay sa yo, men, pou m mache dèyè l, kòmsi pou m mete yon mayo, men ou konnen m pa anyen, men, si bagay, kòmsi pou m mete mayo m sou mwen, bòt mwen nan pye m, bagay sa yo, pou m, kòmsi, wi, pou m fè sekirite l, bagay sa yo, l ap fè pòz li pa pale kreyòl, e lòt bò li soti, misye di m yon pakèt bagay, men, wi, fo dyaspora, men. Se sa misye di m, men. Antouka, depi w wè ou di m sa, se verite, paske misye se yon nèg ki gen rèv, ki gen vye rèv nan tèt li vre. Ay, wi. Èske w konprann? Men pandan w di konsa, e pou kanè manman w lan, men, waw. Men m ap oblije fè sa pou misye, men fò misye peye m pou sa. Non, pa gen pwoblèm. Non, egzakteman. Fò mande misye pil kòb. Kite misye konn bagay sa. Non, jamè monchè. Alèz. Jamè. Fò pa kite misye konn bagay sa, men. Fò mande misye kòb, tande. Oh, alèz mwen, fò m mande misye kòb, men pou mwen. Kounya la, m pral wè ki bò l ap jwenn kòb sa pou l ba w. Alèz. Men pa gen pwoblèm non, zanmi. Men pa gen pwoblèm, frè pa m. N ap pale, men. Ya, ya, ya. Respè, men. Pa di misye si w te rankontre m tou, non, men. Ah, ok. Pou misye pa sispèk, ou konprann? Ah, ok. One love, brother. Pa gen pwoblèm. Ya. Se sa misye ap fè. Sa vle di lè kouzen di m sa se verite. Sa vle di li gen yon fi, li pran pòz dyaspora, pou otan, m pa konn ki fòm dyaspora misye ye. Li pral retire kòb sou kanè manmi pou l al resevwa fi. Ok. Pa gen pwoblèm. Bon, ban m tou leve, ban m al lakay la pou li paske m panse m ka jwenn li lakay la. Ou di bouke mwen se tèt mwen k ap fè m mal. Sè m, mwen konn se bouk la misye ye. Kòm m pa t la, sa l te di manmi? Bon, misye di manmi yon pakèt pawòl wi menn. Misye di manmi nou isit nou lòt bò wi menn. Nou fè yon pakèt pawòl. Bon m di w, esplike m, esplike m byen kisa l di, kisa l di. Misye di, gade, misye di, men genlè se Alex ki esplike l. Alex menm esplike manman l. Konn sa m di w la? Paske misye te la. Alex te la. Depi w di Alex te nan bagay la. Misye di konsa nou ba l kou. Misye di nou maltrete l. Misye di nou pa vle wè l. Misye menm di n ap ba l bwason. Èske w di sa yon se kòman m pa konn maltrete moun? Hein Alex èske m ap montre timoun nan, m ap montre moun nan yon timoun ki sot andeyò, m ap montre l kòman pou l lave, m ap montre l kòman pou l pase twal mouye, sa se maltrete sa ye wi. Yo men bagay la vrèman banm pwoblèm so men fò n gen yon fason n met misye deyò nan kay la men. Ou wè manmi prèske pa sou nou men. M konn sa m ap fè tande. M konn sa m ap fè. Ou wè ti kabann nan? Non, non, m vin granmoun m ale. Ou pa di pou nou mete l deyò? Di m sa m ap di a si l bon. Enben di m. Ti kabann nan. Dayè, ti kochon nou an te ti matla prèske fini. N ap vide dlo ladan l. Ok? Lè fini ankò tou, ou pa konnen pa gen anpil rad? N ap boule rad yo. Chyen an m ka lage dèyè paske jiska mentnan m pa abitye avèk chyen an. Sa w wè m ta fè? La, depi w wè tèt ansanm sa, reyinyon k ap fèt la? M pa konn ki reyinyon li ye non. E kòman sa? M wè de moun chita, m di reyinyon. M pa konprann. Ou gen yon bagay avè l? Jiska mentnan, wi, n ap tann. Se mwen n ap tann? Wi. Ebyen, men mwen pale avè m. Mwen pa konnen non, mwen m pa t la. M pa konn kòman, m pa konn ki kote. Sa fè m di la. Li pa ta di m tanpri. E sa vle di talè a pandan m t ap pale a manmi an, ou te leve an kòlè, w di w al dèyè Lovely, sa vle di sa k pase? Sa vle di ou vin bay Lovely manti sou mwen, jan m wè yo te pale la. E pa manti, freo, m sipoze pale avè l, dayè e li tout mwen nan bagay la. An, li tout ou anndan bagay la? E li ban m lanmou anndan, pa gen lòt moun ki avè m. Ki lanmou menm, si w pa chèche lanmou, kòman w pral fè jwenn lanmou? Ki lanmou m pa chèche? Alò, e ti kouzen an nan kay la, nou sipoze dakò pou maltrete l jan w vle. Fò m di w yon bagay, mesye dam, kòman m ye pa la, mwen se pa la. Kisa m ye, pitit li? Ou pa pitit li ankò, okontrè. Okontrè, mwen m sot aprann la, donk, e m panse ke mwen m se pitit deyò. E m panse ke m se dènye pitit anndan kay la, m se dènye pitit manman. Non, men nou di se pitit deyò. Oubyen tou genlè wi tann tou se frè nou tou nou pa konnen tou. Se pa yon kesyon frè. Fanmi rete fanmi, se san nou li ye. Se pa youn nan rezon pou nou maltrete l. Men nou pa eseye ap ban m imilyasyon konsa anndan kay. Pa gen moun ki E kòman sa? E kot Wilton? Bagay konsa m pa konnen. M pa konnen. Al chache l pou kote ke li ye. Bagay konsa m pa konnen. Nou pa eseye, nou pa ka eseye ap ban m imilyasyon anndan kay. Ou pa tande non? Leve, leve, leve. Nou te anlè. Men ki nan kòm pou sa, depi w pa wè Wilton sa se mouri. Ale al dèyè l. Wi, m pa nan bagay sa ankò non. M pa konprann. M pa nan bagay sa ankò. Ebyen bat nan nou. Men nan kòlèt mwen. E bagay edikasyon sa a m ap bay Wilton la, vle di gen lè yon moun bezwen l fò l rete la. Li pa gen dwa Men non, se pa fòk pou l chita la si l pa fè anyen. Oh oh. Gade koze. Ki dènye fwa? Si m pa mouri. Epi ou menm e bòs papa. Ah papa, m aprann tout bagay. Ah, m te nan lari a la, m aprann tout bagay. Kounye a se fo dyaspora w ye, pa vre? Kòman fo dyaspora? Fo dyaspora, sa vle di ou pral pran kòb sou kanè manmi pou w al resevwa fanm èpòt, epi ou se dyaspora, ou rankontre fanm sou Facebook, ah m konn bagay yo. Kòman m pral pran kòb sou kanè manmi pou m di m se dyaspora? Gras a Dye, ou p ap ka pran. Konplo k ap fèt la m konn. Non, Filo, pale avè m. Kòman m pral fè kòb? Konplo k ap fèt la m konn. Filo, kòman m pral fè kòb sou kanè manmi an? Ah, yon bagay ou pa ta konprann. Ou panse m pa t konnen? Kès li dwa konsa? Si se kouzen ki te di m sa la, nou t ap di l fè zèl, li lang long, li sesi, sela. E kot Lovely a menm? Lovely! Si se li te di m sa, m t ap di l fè zèl, nou t ap bat li, enben m jwenn bagay la nan lari a. Se mwen, se nou. Wè, si manmi te la, m t ap bay manmi verite a. Oke? Men kiyès ki di m pral pran kòb sou kanè manmi? Ou p ap janm pran. Kòman ou fè konnen? Kòman ou fè konnen? Men mwen gate la, e lakadòl la, machin a lave a, mwen gate l wi. Epi m pa menm wè l la menm. Sa di se li menm ki gate l. Ou pa ka nèk epi ou wè si yon bagay mal fonksyone nan kay la. Pa li gate l, pa li jeran lakou, pa li lave isi a. Non, li pa jeran lakou. Pa di l jeran lakou, oke? Mwen plòg la koupe. Li k jeran lakou a. Bon, lòt semèn Mwen tout rad manmi yo atè. Sa ka rive se nou menm ki koupe l kounye a, n ap fè plòg pou nou mete l deyò an kachèt la, moun gen dwa pa konnen. Ah, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen yo oblige w fò l tout bay kay la. Kòman fò l bay kay la? Tout nwa. Alò, ou wè tout sa yo, kounye a m pral di manmi fò l ta mete kèk kamera nan kay la paske nou menm, nou menm gen enpresyon n ap fè plan pou nou mete Wilton deyò. Pa bay, pa bay, pa bay. Ban m son bagay, ban m son bagay, ban m son bagay. Kòman èske kò papa m ye la menm anndan kay la? Kòman sa? Paske yo ki bon ti kanè pòt anndan kay la. Kòman èske ye la? Kay la merite yon kamera. Ah, sa vle di lè nou ap fè pou. Sekirite kounye a la pral pran. Antoulèka, m pa gen pale. Sa w pa pran sekirite pou Wilton? Pran sekirite pou li. Se pa sekirite. Fò nou aprann viv, ok? Se pa paske l soti andeyò pou nou imilye l nan eta parèy. Pou jan mwen pa al andeyò. Padon? Pou jan mwen pa al andeyò. Ou pa al andeyò paske ou pa nan nesesite. Kounye a, Pòtoprens la gen leve kouri la, n ap chèche pi andeyò kanmenm pou nou al kache. Ok, pa gen pwoblèm. Pòtoprens w ap viv. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. De tout fason. Oh, m aprann misye son fo dyaspora. Kòman fo dyaspora? Kòman fo dyaspora? Misye rankontre yon ti fi sou Facebook. Bon, kanmenm, l ap di li paske se li menm, se ou menm, se ou avè l ki te degouden pou li. M pa konnen. Li rankontre yon ti fi sou Facebook, li di ti fi a se dyaspora li ye, li bay règ manti bagay sa yo. Ban m di w yon bagay, kòman moun dyaspora? Oh, si l di l ap viv Miami. Si w rete Petyonvil, lòt moun nan rete Kafou. Se yon dyaspora w ye paske w pral Kafou. Sa, kòman sa? Ou tande byen sa m di w. Men sa pou te fè. Ou te sipoze gen yon grenn fig mi la pou te kale met nan bouch ou. Sa di la byen di. Kòman l byen di? Ou menm fèmen bouch ou, sa w konnen? Moun nan gen bezwen peyi a vre, moun nan rete Kafou. Ou pral Kafou dyaspora, paske se premye fwa ou pral Kafou. Ba, jere mare, pa mawozo. Kilès ki mawozo la? Pa gen pwoblèm. Kounye a ou bezwen vòlè kòb pou al resevwa. Pa gen pwoblèm. Ebyen, bon, manmi, se manmi pa m pral vòlè kòb. Ebyen, kontwòl la, se mwen ki genyen, tande. Pa gen pwoblèm. De tout fason, m pral. Fini, m ap bezwen kòb, wi. Ale, w ap bezwen kòb pou kisa? Wi, m gon seri dosye m bezwen sòti. M ap bezwen kòb. Ah, pou pa voye? Ebyen, ou konnen m bezwen 1000 dola. 1000 dola ameriken? Non, m bezwen 5000 goud. Ah, pale klè. Ebyen, sa bon. Si l posib, si se yon bagay serye w ap regle, m ap pale a manmi si nou ka ba ou, n a ba ou. Paske kontwòl la se nou. Epi wè, m gen, wè, m gen pou m fè nou konnen. Pou m fè nou konnen kilès mwen ye. Paske, wè la, nou sipoze met jenou mande m padon dèfwa lè nou bezwen yon bagay pou nou frekan twòp. Wi, ou gen yon bagay ou te vle di? Gade, paske mwen sezi, ou gen yon bagay ou vle di? Pou nou mande w padon. Egzakteman. Oubyen. Kòman padon sa ye? Pou nou mande w padon. Ah. Padon, ou vle pou nou kòmande? Wi. Pa gen pwoblèm. Fè tèt ou travay. Ou gwo timoun, ou janbe lari pou kò w. Ok. Se mwen ki bòs anndan kay la. Kounye a se mwen ki bòs. Depi m gen pou m fè manmi fè nou met ajenou menm mande m padon. Ok? On sèl bagay, lari a yon eskalye. W ap peze m, m ap peze Wilton. W ap peze? Ok, pa gen pwoblèm. Bon, ou wè, yon dènye lè, m pral kote m ap ale, m pral sòti a Wilton. Kounye a m pral wè kilès nou pral manipile. Lè manmi kite pou n fè travay nan kay la, se fè travay nou fini. Wilton genlè e fou. Pa gen pwoblèm. Afè w pran m ap pale a sa yo konnen. Dayè m antre andedan m nan chanm mwen, m pral benyen, pyès moun pa fè bri la. Ah, ou te la toujou? Misye te la toujou? Mawozo k ap mache pandan m te la pale di afè dyaspora. E pa dyaspora w ye? Ti fi a rete, ki peyi ki zòn li rete ankò a? M te gentan fè randevou a ti dam nan, ti dam nan aksepte dyaspora w ye. Oh, mon frè, mon frè, oh, mwen Wilton anlè a. Wilton anlè a? Wi. Ki lè, ki lè ou wè a? M wè l anlè a, m wè l anlè a. Misye, misye.